Wè Tchouko, e kòman w ye la? M ap salye tout fanatik Konpa Magazine yo. E fanatik Makiki yo tou, poukwa pa. Wi Tchouko, sa w tande a se sa, mwen te nan Zenglen, m t ap fè gig a nèg yo. M pa gen anpil tan, m kwè m te rantre nan Zenglen an desanm. So, m vin gen ti pwoblèm, m pa ka kontinye avèk nèg yo. Men se pa gen anyen ki wrong. E nèg yo pa gen anyen avèk mwen tou, m pa gen anyen a nèg yo. E pa rapò de tan mwen, e pou travay mwen tou. E epi m fèk gon klas ki kòmanse. E paske ou konnen m travay nan bagay patient care. So m ap try pou m ale pi wo, ou konprann sa m vle di w. So, m vin pa gen tan kounye a pou m ap vwayaje. E so, kounye a m di, bon, ban m fè yon relax. E nèg yo ka pran yon lòt nèg ki pou fè djòb lan, ki plis disponib. Mwen menm, m vin wè li l ap yon ti jan, m ap yon ti jan gen pwoblèm, so, dèfwa. Epi m fè yon kanpe, men m pa gen anyen ki wrong between mwen menm avèk Zenglen. Zenglen se yon lekòl li ye. So, nèg ki pa t la yo ap vin pran klas la. Ou konprann? Ap vin nan klas la tou. Yo ap vin pran enfòmasyon. So, dèfwa, m pa gen anyen avèk nèg yo. So, m fè yon ti kanpe.